Bonjour, les nouvelles économiques, nouvelles économiques yo pour ce mercredi 14 octobre, konnen baril petwòl la a 40 dola 11, lejè varyasyon konparativman ak jan l te ye yè, li te 40 dola, 40 dola 06, men tandans lan, li gen tandans monte, 40 dola 11. Epi nan nivo mache bousyè a, Dow Jones a 28 598 pwen, le Nasdaq a 12 117 pwen e le SP 500 a 3503. Mache a rete l ap tann kalmeman èske pati demokrat la ansanm avèk administrasyon prezidan Trump lan pral rive a yon akò pou bay yon dezyèm stimulus pou ke moun ki p ap travay kapab kontinye resevwa an plis unemployment claims, chèk 600 dola yo te ajoute sou 200 oubyen 300 dola ke yo t ap resevwa pa semèn nan ekonomi amerikèn nan, epi pou ke chak fanmi te kapab resevwa 1200 dola. Pou kounye a, de pati yo, Prezidan Trump nan o nivo administrasyon an, ansanm avèk Chanm Reprezantan an, yo pa rive antann yo sou montan ki ta sipoze rive nan stimulus sa. Demokrat yo mande yon stimulus lajman laj pou ke yo kapab dabò ede konpayi ki gen difikilte yo, konpayi aviyasyon yo, konpayi ki ap bay travay nan sektè lojistik, otelye, men pa kont, yo mande tou pou ta gen lajan k al jwenn eta yo, konte yo, pou yo kapab fè fas a difikilte de trezoreri, difikilte lajan ke yo genyen. Men administrasyon Trump lan li menm, li di non, e li sèlman la pou l ede biznis yo ansanm avèk moun ki kapab resevwa yon chèk an plis. Donk, se pa si ke avan eleksyon yo k ap rive nan 20 jou, pral genyen yon vòt ou dimwens pral gen yon akò sou kesyon yon dezyèm pwogram stimulus nan ekonomi amerikèn nan. Anpil moun k ap swiv di ke sa kapab un petit peu beaucoup plus ralanti repriz aktivite ekonomik yo nan pwochen trimès k ap vin la. Nan nivo mache chanj ann Ayiti, dola a 62 goud 30, sa se to de referans. To de referans lan se to mwayen pondere ant jan prensipal bank yo achte e yo revann. An mwayèn, y achte a 60 goud 50 e yo revann jiska 63 goud 75. E lè yo pran sa k pi ba, sa k pi wo, divize pa nonb de bank, ebyen, to de referans lan rive a 62 goud 30. 62 goud 30 to de referans lan, se a to sa a, si ke kounye a ou t ap achte yon bagay an dola e ke ou pa gen dola, ou dimwens ou ta sipoze ap peye l sa w ap peye an dola a miltipliye l pa 62 goud 30. Kounye a, bank yo gen yon to dacha e yo gen yon to de vant, e to dacha a an mwayèn li 60 goud 50 e yo revann a 63 goud 75. E gon to mwayen dakizisyon, se to yon bank vann bay yon lòt, li otou de 63 goud, e yè, pou jounen, e nou ta di jounen madi an, konnen ke bank yo achte 17,6 milyon de dola nan men piblik la e yo revann 16,7 milyon de dola. Rapidman, èske nou rive nan nivo planche bès dola a pa rapò a goud la, ou dimwens apresyasyon de goud la pa rapò a dola a, dimwens nan konjonkti e ke nou ye la, konjonkti nou fen ane egzèsis fiskal ki sot pase a, ansanm avèk debi egzèsis fiskal kounye a, ebyen, n ap gade, n ap swiv, men mwen menm, mwen gen enpresyon ke nou prèske rive nan sa ke nou rele planche a, epi li pral pran yon lòt, dola a pral kontinye remonte, lè aktivite ekonomik yo pral reprann, fwontyè a pral louvè, donk sa vle di ke pral gen plis konsomasyon an dola nan ekonomi ayisyèn. Mache cryptocurrency, yon bitcoin a 11 398 dola, pou yon bitcoin, 11 398 dola. Epi nan nivo mache chanj global, yon euro a 1 dola 17, epi dola pa rapò a dola kanadyen fè 1 dola kanadyen 31. Se te prensipal nouvèl ekonomik pou jodi a, Roosevelt Jean-François du Réseau de l'information économique, BizNews.